mechan. Paske yo wè tifi a gon feyton k ap mache trè byen sou chanèl li a, y ap fè tout mwayen posib pou yo wè kòman yo te ka kraze l menm jan yo konn abitye kraze lòt yo. Kou sa p ap pase fwa sa. Nou mechan twòp. Bagay fanatik enbesil sa n ap regle a, an nou kite l on kote. Dayè menm si demwazèl la ta gen yon pwoblèm ansanm avèk Fedna, jan n ap fè a, moun pa bezwen konnen sa ki te pase ant Fedna avèk Bèbèt m pa konn jan l rele a. Moun pa bezwen konnen sa ki pase ant yo. Fedna pa pale, e tifi a tou li pa pale, li pa di anyen. Nou konnen depi moun ki bezwen konnen, kounye a tanpri takinen, takinen, n ap vin rann Fedna pale, n ap vin rann Fedna gen pwoblèm ansanm avèk demwazèl la, menm si Fedna te deside retire tifi a nan sa l san ke li pa di anyen ki deranje l, san ke l pa ba l okenn pwoblèm. Se nòmal, ou te ka ap travay ansanm avèk yon moun, epi w wè moun sa gen yon bagay lakay li ke ou pa apresye, ke pi devan moun sa ka vini yon danje pou ou, pi vit ke posib, ou retire moun sa sou ou an silans epi lapè, ke moun nan fè chemen l, ou menm ou fè chemen pa w tou. Ebyen, sa nou wè ke moun yo ap eseye fè la, se sa ki te pase avèk Dorothy, avèk Melou nan staff Jenny an, se menm bagay la y ap eseye fè nan staff Fedna. Sa vle di fò nou vrèman entèlijan, fanatik yo, moun k ap pwomote Fedna yo, e Fedna tou. Fòk nou vrèman entèlijan. Y ap bat pou yo fè Bèbèt tounen yon gwo èlmi pou Fedna. E y ap fè Fedna tounen yon gwo èlmi pou Bèbèt, menm jan yo fè Dorothy avèk Melou tounen yon gwo èlmi pou Jenny moute live, denigre Jenny, di Jenny betiz, sal Jenny, tout sa Jenny te konn pale an prive ansanm avè yo, yo mete sa nan lari, se menm jan y ap fè la. Tank fanatik yo ap tagèt, ap tagèt, ap nwi moun nan, w ap fè moun nan nève, w ap fè moun nan pale sa ke pou l pa t dwe pale. Nou nwizib twòp. Nou pran pòz nou n ap sipòte yon moun poutan se manti, se pa vre, se kraze n ap kraze moun nan. Poukisa nou pa pwoteje staff la? Poukisa nou pa pwoteje moun yo? Ok, yo t ap travay ansanm, Fedna pa deside kenbe demwazèl la ankò, paske sa ka rive gen yon bagay ki pase. Fedna pa deside pale sa, sa ka rive Fedna konnen li okouran de yon bagay ke demwazèl la fè, oubyen yon pawòl ke li di, ke Fedna santi si l kenbe demwazèl la, l ap yon pwoblèm pou li. Nou pa wè kòman staff Jenny an kraze, nou pa wè kòman de medam yo kraze staff Jenny an. Ebyen se menm jan tou, si Fedna gentan wè Bèbèt ap vin kraze staff li a, ap bay pawòl, tout sa k pase l ap rele di deyò, ebyen se pi vit ke posib, anvan sa rive, li retire l. Ou pa wè Fedna vrèman entèlijan, li kite lè feyton l lan fini, li fè sa. Ebyen, sa k te rive Jenny, se nan mitan feyton, pandan Jenny, feyton l lan potko menm fini menm wi, se nan moman sa li te retire Dorothy nan feyton an. E Dorothy se te yon aktris prensipal anndan feyton an. Otomatikman Jenny te retire Dorothy, feyton an te pèdi sans li, li te vin pa bèl ankò. Ebyen Fedna pat chwazi fè l konsa, li kite feyton an fini epi li retire demwazèl la an silans. San moun pa konnen. Yes, byen petèt se te yon kontra yo te gen pou yo fè yon feyton sèlman, men yo pat gen kontra pou moun nan rete nan staff la toutan, pou l patisipe nan tout pwojè k ap genyen. Alò m pa wè pou ki rezon nou ap fè tout zenyèz, pale anpil, diskisyon, joure, bagay sa yo. Anpil videyo gentan fèt, anpil fanatik gentan ap ouvè bouch yo men lajè tankou sa m pa konnen. Oh, Bèbèt pa gen sekrè, Bèbèt pa sesi l pa di te pa dat. Sa w bezwen vin di sa nan kòmantè? Ou pa fanatik vre, sa w bezwen vin pale sa? Sa w bezwen vin di sa? Lòt moun ap pran bagay la, bon mwen menm s on bon zenyèz mwen ye, se sa w di a la m byen pran ti kòmantè w la pou m fè videyo m nan, paske m pa fanatik mwen menm. M pa fanatik, mwen la pou m fè afè pa m. Alò nou menm ki ap sipòte atis nou, si nou pa pwoteje l, se pa mwen k ap pwoteje l pou nou. Si nou pa jere l, se pa mwen k ap jere l pou nou, paske m pa gen tan sa mwen menm. Kèlkeswa zen k tonbe sou entènèt la, depi se pa mwen k al fouye al chache zen mete deyò, m ap pran l vin mete l la. Depi nou ban mwen, m ap pran l, paske se sa m fè menm, depi nou ban mwen, m ap jis pran l. Nou zenyèz twòp, nou tripotay twòp, nou fèzè twòp nan afè moun. Sa k te gentan gen la? On feyton fini, Fedna chwazi retire tifi a. Byen petèt tifi a bouch li byen pale, gen bagay li ki ka pase an sekrè, l al rele moun li di sa. E nou wè kòman anpil, anpil aktris viktim nan bagay sa. Nou wè kòman anpil feyton kanpe, tankou feyton Christo, feyton Jenny, feyton Milova, feyton Widiana ki t ap mache trè byen. Nou pa wè yo retire depi yon aktris soti ladan feyton an tou kraze. Poukisa nou oblije ap fè sa? Hein, nou pa wè sa ki pase nan staff Wilmix Prod la? Ayisyen se pa nasyon pou t ap travay avè yo ditou non. Men kite w ta kite Fedna kòmsi la ta pran de twa dominikèn mete ansanm avè l pou l fè feyton an espanyòl, n ap tande n ap di li rasis. N ap di l rasis. Kan li pa ta deside fonksyone avèk Ayisyen parèy li ankò, n ap di li rasis. O wi, se paske l santi li gentan twò sesi, twò sela. Men nou pa gen konsyans ke se nou menm ki pwoblèm nan. Si ke n ap travay ansanm avèk yon moun, li se bòs nou, nou sipoze mache sou lòd li. Yes, nou sipoze tande prensip li, paske depi se yon bagay, kèlkeswa sa k ap fèt la, depi l pa gen prensip, l ap kraze. Li pa kraze jodi, l ap kraze demen. Alò nou menm, lè ke nou aksepte fè yon travay ansanm avèk yon moun, nou sipoze respekte sa, tout kondisyon ke moun nan ba ou, ou sipoze kenbe sa. Gen anpil moun ki fè konnen ke se paske feyton Bèbèt ap fè bagay sa yo, Fedna egri. Bon, m pa konnen, jiskaprezan m pa konn si l egri a, si l pa egri. Si l egri, sa pa gade m. Si l pa e, si l, bon, si Fedna ta egri, konnen Fedna ta pi move moun ki egziste sou latè. Paske pou nivo ke Fedna ye la, pou wout ke Fedna ap fè, chemen l ap fè, pou l ta egri paske Bèbèt ap fè ti afè l, pou dat Fedna fè feyton, konnen Fedna se ta yon dyab an pèsòn li ta ye. Se pa sèl bouch li ki fèt pou manje. Bouch tout moun fèt pou manje. Si l ta gen pwoblèm a demwazèl la paske tifi a chwazi fè feyton pa l, konnen se pi gwo move moun li ta ye. Wi, se sa pou m di. Men m pa kwè l ap janm sa, paske m panse Fedna pase etap sa. Fedna fè twòp bagay deja. Valè feyton Fedna fè deja. Kounya se premye ti feyton tifi a fè pou l ta gen pwoblèm avè l poutèt sa. Tout bouch fèt pou manje. Alò m pa wè pou ki rezon. Men yon sèl konsèy ke mwen te ka bay ni Fedna ni demwazèl la, pa vin jistifye nou sou entènèt la. Wè sitou pou demwazèl la, e pa Fedna non. Paske Fedna el deja gen yon ekip fanatik solid dèyè l deja. E tifi a menm, moun k ap swiv li yo se moun k ap sipòte Fednaelle, otomatikman li ta vin di yon bagay ki mal de.